Sòm 95. Kèt, m kòmanse pa fin wè. An? Sòm 8, vèsè 3, vèsè 14 a 15. Letènèl kanpe pou nou, pou l sove nou. Pastè! Sa! Johnito monchè. Johnito, antre non, antre non. Oh, sòm m ap fè la. Ou fin gran nèg nèt. Ou gen rezon, ou gen rezon jan w ye a. Ah, ou konnen, ki bò gran nèg sa frè pa m? Pa gran nèg monchè, ou konnen n ap jere, n ap jere vi Bondye. Bondye k ap voye w moute konsa menm. Ah, ah, ou konn bagay yo, nou pa ka pa jere vi Bondye a menm non. Ah, pas m bezwen w menn, m bezwen w. Hein, sa w gen la? Ayiti, pa gen anyen, pa gen anyen w fè ki bon menn. Pa gen anyen w ap fè pou moun nan ede w, pou yo, ah, yo pa vle ba w yon bourèt pou avanse menm non papa. Non, si se pou bakòp la, ou konnen Ayisyen p ap ba w. Ayisyen p ap ba w bakòp menm. M ap fè efò menn. Gade dat m ap fè efò pou m wè si m te ka avanse. Tout sa m fè pou m wè si m ka avanse menn. Ayisyen an mèt t ap gade w la, jamè ba w yon bakòp. Yo p ap ba w yon bakòp menm non papa. Ah! Ah monchè pastè, mwen m pa konn si se chans pa m ki konsa menn, m santi m dekouraje menn, m santi m dekouraje travay pou ayisyen. Ah m travay twòp menn. Ah oh ah m oblije menn, m oblije. Eh ou pa bezwen enkyete w, tann mwen la. Mwen m pral ba w, m pral ba w yon bakòp. Ou mèt poze w. Oh ah enben ok m ap tann ou. Men ou mèt pran sa. Ou mèt pran, ou mèt pran bakòp sa. Sa sa ye la pastè? Ou bè sa son bakòp li ye Johnito. Sa son bakòp m baw. Ki kaka sa? Ki bakòp sa? Sa m fè avèl? Oh, bakòp sa, pou chaje telefòn ou, se pa t bakòp ou di yo pa ba ou? Eben mwen menm m ba w yon bakòp, antanke yon pastè, m ba w yon bakòp. E fout bakòp sa m te mande w la? Y ap pale, y ap pale misye de bagay yo pa ede moun, moun yo pa ede moun, misye ap pale, misye ap lonje men malpwòpte. Monchè men malpwòpte w la tande. Oh! Ki frekan sa? Dat fout lè nèg la mesye. Yo fout nèg la yon bakòp l ap, e pa t fout bakòp li te bezwen, gad fout lè li tankou zo koko chyen. Bondye, ban m al mande Bondye padon, misye fè m fè peche wi. Merde! Kèt, gad yon pawòl mesye.